pati, yon kote m sòti la, man. Chalè a tèlman rèd la, man. M oblije fè yon ti poze la, man, pou m ka pran, pou m ka kontinye wout mwen, man. Chak jou, nonm sa, m pa janm wè w pou w pa pale ou menm, se. Non, monchè, yon chalè k ap tiye moun konsa, papa. Monchè, chalè a anraje nan moman vre, papa. Yon kote m sòti kote m pa t janm sòti, se pou bagay la, man. Chalè a tèlman rèd, man, wè m ap fè yon ti poze la, m pa. Monchè, man, wè mwen menm la, man, m te anndan m ap pale a yon moun. Chalè a tèlman dwòl, m oblije vin pran yon ti van la, bon, men mò. Wè lè w ap regle bras ou pa gen moun ki konnen. Ah, monchè, lè se mwen w ap di m mete w sou kou, pa vre? Ou konnen, men pa gen bras pou tout moun, men. Pa gen bras pou tout, men ou konnen ou te ka mennen m avan w, nan sa w ap jwenn nan, li te mèt se yon 10, 15 pousan m t ap pran, monchè. Ah, monchè, ou konnen lè bagay yo gra, men toujou mennen w. Chalè a bay pwoblèm. Vrèman, vrèman rèd wi, frè. Chalè sa vrèman rèd wi. Yo, se kounye a m kòmanse wè enpòtans pye bwa yo, papa. Oh, pye bwa yo gen anpil enpòtans nan vi an wi, papa. Chè, kòman wikenn nan ye la jodi a? Oh, m sove jodi a. M sove. Sa k gen la, mesye? Poze, poze, wi, la, nou la, nou. Ah, nou poze? Nou poze. Ou konn misye, man. Si konn misye? Si konn, m pa konprann non. Si konn misye? Anben jodi a li nou kontre. M prete w kòb mwen depi lòt jou, depi lè sa tou m ap rele w nan telefòn, m pa ka jwenn ou. M al lakay ou, m pa ka jwenn ou, kounye a ou wè m pase misye la a, m tande si konn misye. Kòb mwen an, anvan w pa konnen m ban m kòb mwen an. Tann, tann mwen, tann mwen. Ban m kòb mwen an. W ap rele m depi lòt jou pa jwenn ou. Ou t achte telefòn pou mwen? Si m t achte telefòn pou ou, m pa t achte telefòn pou mwen, m gen kòb mwen nan men w. Oh. W ap rele m ou pa jwenn mwen, ou pa jwenn mwen menm. Ou pa rive Anben, ok, ok, m pa t jwenn ou kounye a, ban m kòb mwen, papa. Sen Rose Benina, Sen Jak Majè, Sen Jan Batis. Se gon lwa l sèvi nan jou li ye la, wi, frè. Misye gen lwa, m pa t konnen misye te sèvi lwa non, mwen menm. Se gon lwa patnè m nan jou li ye la, wi, frè. Nan jou li ye la, wi, men. Ki se jou sa menm ou chwazi vin Kijan m konnen nèg la dwe m vin kote m te konnen nèg te sèvi lwa? Konbyen kòb chwal la dwe, gason? Men frè, mwen konnen, nèg. Ou pa dwe m vre. Tapaj m t ap fè, ou pa dwe m vre. Blag m t ap fè. Oh, ou pa ka ale la san pa lage yon bagay nan men chwal la, gason. Ou pa dwe m, ou pa dwe m vre, blag m t ap fè. Bon, men ou pa ka ale san pa lage yon bagay nan men chwal la non, gason. Jodi a e fèt mwen, fò m bwè. Ki bagay bon mwen m pa gen. Si w pa ban m pou m bwè, m ap kase kou m ap bwè san wi, gason. Sa w genyen, ou gen bagay nan pòch ou kanmenm, sa w genyen pou ba li menn. Apre sa, l p ap bon pou ou non, frè. L p ap bon pou ou, papa. Fò degaje w ba li bagay. E pa pou ouvri, ou pa mesye ouvri, papa. Sa kontwole ou bay li, frè. Pa gen kesyon ouvri non, frè. Epi gason, ou mèt kouri ale. Pa gade dèyè non, frè. Ale, papa. Degaje w, frè m. Pase nèg la te ka fè w konn jòj wi, frè. W ap di sot tcheke nèg, sa byen fèt wi, papa. Sa byen fèt, frè m. Konbyen w ap gen ladan? Ou konn konbyen w ap gen ladan? 50 50 monchè, bon 50 50, bon ou konn se konsa l ye menn. Lwa moute m. On bwès fèt konsa, 50 50 monchè. Ban m di w, pwochèn fwa nèg la jwenn mwen, li ka konnen m ap sèvi nèg la fè tèt mwen wi papa. Fè tèt ou, bon, bon, bon bwès la m pa sèvi nan bwès la 80 20 pousan frè. Non, pa gen konsa, 50 50 frè. 80 20 pousan monchè. Bon m te ka di w konsa, e 70 30 ou wè m di w 50 50. Bon ou pa konn si m pa t gen lwa vre w ap pale koze. Ou pa konn tout bagay de mwen frè. Men se may pa m may pa w ki mete ki fè kòb la men. Non monchè, ok, ok, ok. 75 25. Ah chante w ap chante la 50 50 frè. Non monchè 50 50. 75 oubyen 70 30 ou pa dakò? Ebyen pran pou kò w pou wè sa k ap pase w menm. Sa k ap pase? 50 50 bon ou konnen m pa mwen konnen mwen m pa jwe. Woy mesye! E pa nèg sa yo se lougawou yo te ye mesye. Nèg la jèn ti gason li djab si m konnen m pa prete misye kòb mwen m pa nan konvèsasyon ak nèg sa yo ankò menm. Wouyy mezanmi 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 m pat janm konnen gad kote m manke mouri. Ah mesye humm m pap prete nèg kòb mwen ankò. Yo, wè, m pa renmen bagay la nan non papa. Wè kote wè m gentan di w 70 30, ou pa dakò, trankil menn. Yo, wè menn, aprè m fin di 50 50 la, m pa ka 50 50 patnè m. Talè menn. M pa konprann mesye. Nou dwe nèg la epi nou fin nou fè makou mafya nou m tande nou 50 50 poukisa nou fè sa mesye sa bay vòlè nap regle mesye. Gade kaka mesye. Moun ap pale nèg la pa konn de kisa moun ap pale nèg la vin monte bay vòlè ye menn. Nou dwe nèg la, nèg la vin touche nan men w baz. Ou di nèg la ou gen pou pran pòz ou gen lwa nan tèt ou se sit epi ou fin ou fouye nèg la ankò m tande nou nan. Tann mwen, la moral wap fèm la m pa konprann misye. M pa konprann misye menm non. Se pa la moral mesye. Nou deja Yo, demaske w la tande papa, moun ap pale nèg la vin fè makak. M pa konprann misye menm non papa. Yo menn, antouka menn jan w wè m di w la menn 70. Ey mesye degaje nou. Degaje nou mesye, m pa nan 50 50 sa. Loje sa nou te pran ban la. Fè rapid. E si nou gen rezon, si nou gen malè nou retire yon bay ladan mesye tèt nou ap fann. Fè rapid baz kite menm nan je twòp baz. M ap vin mouri la. Gade kaka yo di misye bay bay la mesye. Oh non. Ah Mesye nap pran pòz ti gele m ti gele pase depi m pat gon mèd nan mouda men kaka m pral byen pase.